Pè Jojo se yon moun pou yo kite pou l fè chemen l, epi lavi a mennen l nan kote pou lavi a ta dwe mennen l. Paske se garanti misye fè tèt li, hein. Pi gran tò w konnen ka fè tèt ou, lè w fè tèt ou tò. Fò yon nèg kanpe li denigre madanm ni. Li di w madanm ni te gen 3 nèg epi l still retounen la ankò. E de chantè pale. E li konn tout moun yo. Anplis li mete yon bag nan men fanm nan. Aprè li fin tou denigre l, li klè mesye entèl afriken sesi afriken lotbò. E tout sa l di yo se verite. M poko janm wè, bon se yon jenerasyon petèt, jenerasyon 80 an la, se yon jenerasyon ki gen anpil sanwont wi ladann. Gen anpil, anpil, depi ane 80, 90, 2000, donk, gon pakèt timoun k ap fèt, timoun yo trè sanwont, menm nan nivo Pè Jojo. Se pa yon nèg si w ap pale avè l ki gen kras, ou twouve l fè figi l byen sèch, okontrè l pi kontan. Li pi kontan, se pa yon nèg ki gen rekil devan kòb, depi se kote pou gen lajan, li pote boure. E sa koz ke tou wè l debò tou, li desim. Li gen desim lakay li epi l poko pale l di l konn li. Li ki bò. Lè w pa gen rekil, ou pa gen santiman, ou manje sa w jwenn, jan w vle, jan w jwenn, nan tout sòs. Bon, mwen menm m ap gade mande, m ap di ni yonn ni lòt, ni madanm ni mouche, e de menm moun. Non, e de menm moun, mon frè. Bon, a ki vizaj pou m, menm si m ta gon, m ta gon pote, on peye pote konsa nan je m. A ki vi, kòman m t ap fè gade moun k ap fè gade m sou entènèt lan? Pou ta gade on pè Jojo, ou ba l 200 dola l joure. Ou ba l 30 dola l kouri la. Voup la sa rele l ale. Voup sa rele l ale. Li wè moun nan san rekil, e pa moun ki gen sa. Mwen, lè w moun nan batay, fò w gade pou w wè santiman moun nan. Omwen si w gade, ou wè si w di moun nan pawòl, sa ka nève li, li ka touche ògèy li. Se pou nèg ki gen kras ògèy. Ògèy nèg sa yo e lajan. Kapi bouk mèt chove. Sa fè lè misye te anbasad amerikèn, donk misye t ap sèvi anbasad la avan li te vòlè 4 fè yo, fè a repase yo. E misye te konn touye moun nan zenglendo nan peyi an. Paske misye sot nan move lakou, misye sot nan lakou D4, senkyèm avni. E, yè, misye se yon ansyen ti vòlè, men se, ki mal grandi. K al abite Dèlma, ki te konn ap brake moun nan tout kwen. Donk, lè w pa konprann, gen de moun, sa fè peyi a la, aktyèl li la, m ap di anpil moun k ap viv Ozetazini, fò nou be careful, wi. Nan dènye pwogram Biden, dènye jenerasyon 10 an, 30 an la, dènye ki antre la yo la, moun sa yo, ou pa konn nan kisa yo sòti laplipa de yo non. Gen anpil bon moun. Nan mouvman Biden nan la, nou pa, ou pa tande, ki ti nonm nan rele ankò a? Ti nèg 5 segond lan. Izo. Izo di w gen 4 fanm ki gentan moute nan Biden wi. E pa 2 ti zenglendo k fèt la non. E pa 2 ti pitit kidnapè ki gentan fèt la nan dènye Biden nan la. Yeah. E gen fanm ki sot la ka jwenn Izo nan peyi an. Paske yo se madanm yon chèf gang. Donk w ap jwenn ti timoun ki nan ventèn yo k ap fè bagay sa. Gen granmoun ki fè l tou. Tout moun pa fè bagay. Men, jeneralman, ou kapab wè moun ki nan laj Pè Jojo, 43 zan, pou yon gwo nèg konsa pa itil tèt li. Mande l ki metye l, anyen. Chita nan mouda w mikwo, fè rans, li di w konsa l se, li se kisa ankò a? Li se enfliyansè. Bon, yon moun tankou Pè Jojo, kisa w, èske towo sa pa ta ka pote nenpòt la, ou mete l nan faktori la, pou l ta pote bay sak diri la, yon 20 sak diri pa jou? Bay sou do l, men l gen kòlèt pou l pote. Pou l pote, l manje anpil tou. Sanwont li ye.